Jounalis, endistenkteman, ki fè deplasman nan gwo konferans de laprès sa. Jodi a nou. Lidè demokratik, rasyonèl, mo lidè, salye tout manm laprès ki la maten an, près ekri, televize e an liy. Se yon plezi pou ke nou salye nou. Nou vin anonse yon pakèt batay ke nou te abitye fè deja, e piske nou te deja di l, batay pou chanjman reyèl, li long anpil. Sa fè nou pa janm dekouraje, nou pa janm depasyante. Moledè ki gen yon pakèt estrikti avèk yon pakèt òganizasyon ladan l, donk jodi a Bloc des Avocats se li ki lanse konferans sa a pa rapò avèk yon pakèt inisyativ ke nou pral pran sèt fwa si pou de bon andedan peyi sa. Bourik pap travay ankò pou chwal galonnen. E nou deside, sèt fwa si, nan sa ki pral fèt la, se dènye fwa jounalis ki la. Pou gen de batay k ap fèt, pou gen moun ki pral koule anba tab pou kanpe l nan wout. Nou goumen twòp, nou batay twòp pou peyi sa a, epi a chak fwa ke nou rive on kote pou peyi a soti kote l ye la, de twa grenn moun kouri anba chal, al antann yo avèk de moun nan entènasyonal la, fè jiskaprezan, men kote peyi a ye. Gen 3 zan depi yon prezidan mouri la, peyi a tankou yon savann. Pa gen pèsòn moun. E sa k fè n pi mal, nou mennen on lit, nou di n ap goumen pou respè konstitisyon avèk enstitisyon yo. Nou te kanpe an sèl òm, tout moun ki la sou tab la, nou te di fò lalwa respekte. E toudenkou, Ariel pa ka tounen nan peyi a, sa k rive? Nou remake, difèt ke pèp ayisyen toujou fè listwa, men l pa ansenye pa listwa, an 2004, yo te ba nou yon gwo jera ki te fè 40 an deyò. E jodi a ankò, nan lit n ap mennen, nan batay n ap mennen pou respè konstitisyon pou peyi a soti kote l ye la, jodi a ankò, yo ba nou yon moun ki fè 12 an deyò. E m sonje lè misye ap kite peyi an 2012, li di l p ap janm bezwen anyen nan peyi sa a. Se sa k fè jodi a nou menm nou kanpe anfas CP sa. Nou te deja anonse l, nou te di yo p ap remèt anyen. E nou te di si yo remèt yon bagay, Jezi p ap vini. E nou tout jounalis la, nou tande nan ki kòripsyon, goumen, batay ki gen. Enben jodi a, nou vin anonse batay la kare. Batay la mare yn fwa pou tout. Men nou tout nou la, nou deside. Nou menm nou pa janm fè bagay anba tab pou peyi a soti kote l ye la. E sa k fè maten an, nou vin bay, nou vin bay iltimatòm nan. Peyi sa a se peyi pa nou l ye e se nou menm ki pou dirije l, se nou pou bay leton. E pa moun sa yo ki la. Pou moun ta ka konprann. Nou pa ka antann nou, nou 3 nou katèl majistra. Epi jodi a, nou gen 9 prezidan, jounalis nou menm ki la a. 9 prezidan chak jou, yo genyen 3000 dola frè pou yo manje. Ki kote yon prezidan rete daprè sa lalwa di? Sa vle di biwo yo se palè nasyonal. M ap chache prezidan yo, nou pa ka wè yo. Poukisa? Men klè jodi a, nou di ke batay la mare, nou pral mande popilasyon an pou l leve kanpe, pou n kouri lè moun sa yo, pou n tounen nan lalwa, pou n tounen nan enstitisyon. Mèsi anpil. Pati politik Pitit Desalin kontan salye nou tout. Kouran etik e moral pati politik Pitit Desalin ban m manda pou m vin sipòte gwo mobilizasyon k ap fèt nan peyi a pou di non a tout sa n ap viv k ap anfonse nou davantaj nan twou. Kouran etik e moral pati politik Pitit Desalin voye yon gwo kout chapo. pou prezidan Nicolas Maduro. Venezuela ak Ayiti se de bon zanmi. Venezuela di Ayiti p ap peri, Ayiti di Venezuela p ap peri. Menm si genyen de moun ki pa gen ni tit, ni kalite, ni kredibilite, ni lejitimite ki vote kont Venezuela, kont Nicolas Maduro, men peyi papa Desalin nan di viv Nicolas Maduro. Youn nan pi gwo eritaj prezidan Alexandre Pétion kite pou pèp ayisyen an, se amitye Venezuela. Peyi prezidan Alexandre Pétion an di viv prezidan Nicolas Maduro, viv Venezuela. Nou pa ka mache dèyè moun, dèyè peyi ki espesyalis nan koudeta elektoral. Moun ki pa pè chanje rezilta yon eleksyon yon peyi pou yo enpoze w sa ke yo vle. Peyi sa yo pa ka dikte nou lalwa, yo pa ka dikte nou chemen pou nou swiv. Alò, nan non Papa Desalin, nan non Jeneral Alexandre Pétion, Prezidan Alexandre Pétion, Ayiti di, viv Nicolas Maduro, rèd rèd nan tèt peyi Venezuela. Mèsi. Jounalis, endistenkteman, ki fè deplasman nan gwo konferans pou laprès sa. Jodi a, nou remèsye Stanley, reprezantan Fòs Militan Radikal Channmas. Nou genyen Pè Amos Georges, reprezantan pati, reprezantan kouran etik e moral pati politik Pitit Desalin. Nou felisite e remèsye Mesye Astrel Alexandre Moleder. Nou remèsye egalman enjenyè Bruny Moleder. Nou remèsye Mèt Wadline Gabriel, Blòk Avoka Moleder. Nou remèsye tout militan Channmas yo ki fè deplasman e nou remèsye yon gwo potomitasyon ki avèk nou ki fè deplasman egalman. Nou remèsye Mèt Frenel Charles, manm Blòk Avoka. Polyte Maxon, nou remèsye l non sèlman manm Moleder e reprezantan pati politik Dyaspora, MUDA. Jodi a, mwen menm Mèt Caleb Jean Baptiste, kòm kowòdonatè nasyonal Blòk Avoka Angaje pou Liberasyon Prizonye Politik yo pou Defann Dwa Moun, manm Moleder, manm Operasyon Libere Ayiti. Operasyon Libere Ayiti ki genyen yon ekip estrikti andedan l, ki genyen Blòk Avoka anndan l, ki genyen jèn fanm lidè andedan l ki dirije pa madam Rebecca Poto, madam Rebecca Poto ke nou salye l ki te la, ki genyen egalman DG Jeantel Joseph ki nan Revèy Nasyonal, ki genyen enjenyè Saint Amand, Revèy Nasyonal, ki genyen Dinarov, Revèy Nasyonal, ki gen yon ekip lòt antite andedan yo ki fòme sa yo rele Operasyon Libere Ayiti, ki gen plis de 4 a 500 pati politik e òganizasyon andedan l. Jodi a nou te toujou di, nou te toujou di, nou prale nan enstitisyon pou nou fè respekte konstitisyon. Nou prale nan enstitisyon jan konstitisyon mande sa. Ebyen, yon ekip aferis ki bezwen pouvwa, yon ekip aferis ki pa renmen Ayiti, yon ekip anti-pèp, jodi a, yo pa t konprann sa nou t ap di a, foli pouvwa te pran yo, yo fòme yon bagay ki rele Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon, ki pa prevwa pyès kote nan konstitisyon an, e nou raple nou gwo sakrifis e desizyon Pè Amò Jòj te pran anndan Pitit Desalin antanke responsab etik e moral nan pati politik sa. Paske l te gentan wè liy sa a pa t ap bon pou peyi a. Nou menm nan blòk avoka, nou te di l, nou prale nan konstitisyon an, nou pral pran atik 149 la pou nou ale nan yon enstitisyon ki se kou de kasasyon pou nou gen yon jij k ap vin prezidan pwovizwa peyi a. Men malerezman, aferis yo, Caricom, Lèzetazini Damerik, le Kanada, Lafrans, kòm yo pa t janm renmen peyi Dayiti, kòm yo toujou bezwen wè n ap goumen youn ak lòt, kòm yo pa vle wè peyi sa devlope, yo te pran yon ekip konze, yon ekip tyoul yo vin mete la. Tout moun wè eskandal koripsyon an eklate. E jodi a nou vini pou n di, nou egzije 100 kondisyon pou yo kraze konsèy elekto, pou yo kraze, nou vin egzije 100 kondisyon konsèy prezidansyèl sa a pou li soti nan tèt peyi a paske li ilegal, li enkonstitisyonèl. E nou vini pou nou di, n ap tann tout moun endistenkteman, polisye nou yo n ap tann yo nan lari an dimanch k ap 11 out la. Dimanch k ap 11 out, n ap tann tout moun nan lari an, Kafou Aryopò, paske peyi a pral leve kanpe de nò o sid, de lwès a lès, pou nou di retire 7 kowonpi sa yo nan tèt konsèy, retire yo nan tèt peyi a, pou nou di yo Caricom pa ka vin enpoze moun la a, Caricom pa ka vin fè sa l vle la a, se nan konstitisyon nou prale. N ap tann polisye yo pou yo vini akonpanye nou nan batay sa a. Tout antite espesyalize yo, IDMO, CIMO, BOI, polisye administratif yo, n ap tann tout nèt pou yo vini, sa k p ap travay yo, mete rad sou nou, n ap tann nou. Sa k ap travay yo, nou mèt vini nan mach la, vin sekirize nou e pwofite manifeste avèk nou. Kòman w ta konprann yon polisye ap touche mwen de 300 dola ameriken, yon polisye ap touche mwen de 300 dola ameriken, epi yon sòlda, yon polisye kenyan ap touche pli de 1000 dola ameriken? Mezanmi, se pa posib. Kòman pou yon polisye ayisyen ap touche mwen de 300 dola ameriken, pou yon polisye kenyan ap touche 1000 e kèlke dola ameriken? Kòman w ta konprann lè n ap gade manje polisye kenyan yo ap manje a, yon plat manje kenyan ap bay yon polisye ayisyen manje pou yon mwa sou ti kat la? Èske polisye nou yo pa moun? Èske se pa yo k ap ba nou sekirite? Poukisa nou ta renmen konnen y ap trete polisye yo konsa? Èske polisye ayisyen yo pa t pran fòmasyon? Poukisa y ap trete yo an paran pòv konsa? Nou pa t gade manje chak pla kenyan yo? Gade ti kòb yo bay sou kat polisye yo. Pla manje sa a, l ap fè plis k on mwa wi. Kòb polisye yo. Nou mande polisye yo rejwenn nou nan batay la, n ap tann yo. N ap mande tout moun ki anba tant yo, ki deplase yo, n ap tann yo pou yo vin mande pou yo retounen lakay yo. Tout moun ki pa gen travay, tout moun ki nan grangou, tout moun ki aprann yon metye ki pa ka jwenn travay, tout moun ki te gen espwa Biden, jodi a, yo di nou, peyi moun pa peyi nou, wè yo kanpe pwogram nan, vin nan batay sa pou nou travay ansanm, pou nou mete fòs nou ansanm, pou nou chanje peyi nou, pou nou ka ret viv nan peyi nou. N ap tann moun Dèlma 2, n ap tann yo. Dèlma 6, n ap tann yo. N ap tann tout popilasyon Dèlma 2 a. N ap tann tout popilasyon Dèlma 6 lan. N ap tann tout popilasyon Solino a. N ap tann tout popilasyon Bèlè a. N ap tann tout popilasyon Dèlma a, Petyonvil, Montay Nwa, Mòn Kalvè, Keskòf, Tomasen Laboul. N ap tann yo. N ap tann tout moun, san distenksyon. Sa k pa gen manje lakay nou, mache yon ti bòl avèk yon kiyè pou n al mande manje, pou n al mande sekirite. Jodi a, nou pa kapab ankò. Jodi a, n ap di a caricom, nou aprann ke caricom ap sou teritwa a le 10. N ap di yo, monte desann sa y ap fè sou bout tè papa Desalin nan, sa p ap itil yo anyen, paske se yo ki te mete 7 kowonpi la. Se yo ki te kosyone 7 nèg ki vin kraze peyi a la. Nou vin mande yo, 7 nèg yo te mete la, vin di yo silvouplè, retire kò yo la, paske nou menm le 11, nou pral bay rezilta, nou pral moutre yo se nan enstitisyon e nan konstitisyon nou pral. Mèsi.